Mezanmi bonswa, bonswa tout moun, bonswa zanmi m yo, bonswa tout moun. Se konsa m rete wi epi yon bagay ap pase nan tèt mwen. Pandan bagay la ap pase nan tèt mwen epi mwen di ou kwè se manti m ap bay tèt mwen. Monchè ou konnen fò w souke kò w. Ou menm fò w souke kò w. Paske kèk jou m ap swiv rezo sosyo yo, m ap gade yon seri de kòmantè, m ap gade yon seri de deba, m ap gade yon seri de moun, yo pran kòm gwo moun, kòmsi yo nan tout paj, yo nan tout entèvansyon, m di kèt mesye, m di kèt mesye, èske se paske m nèg pwovens, èske se paske m twò respekte moun? Èske se pè m pè konsa? M toujou ap gade sa gwo moun nan ap bay, sa gwo moun nan ap remèt. W ap gade sa gwo moun nan ap pwodui, sa gwo moun sa a ap di. Ooh, fò w souke kò w monchè. Mwen santi fò m souke kò m. Fò nou souke kò nou. Dènyèman m ap gade yon entèvansyon yon swadizan yon gwo gwo potorik gason. Mwen m respekte tout moun. E mwen renmen tout moun. E mwen dwe renmen tout moun. Se sa mèt mwen aprann mwen. Men finalman mwen te fè yon kòmantè sou yon pòs menm moun sa a te figire l ladan l. Mwen te di finalman, ou konnen gen de moun fò nou kontinye kite yo pale. Fò nou kite yo pale pou nou wè ke yo pa t anyen. Fò nou kontinye ba yo mikwo pou nou wè kote gwo moun nan ye vrèman. Epi sa ta pral fè m tris wi, sa ta pral fè m tris pou wè reyaksyon se de moun yo rele gwo moun nan sosyete ayisyèn nan. Pafwa yo se gwo moun, yo rele yo gwo kretyen. Pafwa se gwo moun tou yo rele tèt yo gwo vodouyizan. Pafwa se gwo moun yo rele yo gwo jèn k ap fè efò. Men fon si w ap angaje yon deba avèk moun sa a, si w ap fè yon refleksyon sikolojik, sosyolojik, finalman w ap wè yo pa gen anyen. E sa fè m di monchè, fòk nou met tèt nou deyò, nou jèn ki ann Ayiti yo, k ap panse, k ap reflechi, met tèt nou deyò. Paske gen de paya ki nan yon seri de nivo, yo pran yo kòm gran, se ou k lakòz, se mwen k lakòz. Kòmsi w ap gade rezònman lojik yo, ondirè se moun ki pa t janm fè 2 jou lekòl. Bon, mwen m te pase lise, m pa t janm renmen filozofi, men yon seri de ti deba, n ap wè nan yon seri de gwo paj. M toujou ap mande kote konesans moun yo pase. Èske se bòz ki fini avèk yo? Èske se twòp fimen oubyen èske se twòp plezi? Èske se twòp vye mizik? Fò w souke kò w, paske gen moun yo pran kòm gwo kapab, yo pa pi kapab pase w. M ap di tèt mwen sa, yo pa pi kapab pase m. Ann pran le ka ke nou gen yon pwoblèm ann Ayiti k ap dewoule la ki trè trè sevè, se yon duel ki baze sur la spiritualité. Kote ke kretyen ap di ke nan yo, vodouyizan ap di ke nan yo. Epi w tande yon gwo moun ki vante tèt li kòm gwo, gwo kapab. E nan tout kòmantè m wè moun ki nan menm sektè avèk yo a, m respekte yo, yo se Ayisyen, yo toujou ap nonmen non li. Epi w apral tande yon seri de pawòl ke l ap di. Finalman, li pa ka fè yon vrè konstriksyon lojik antre yon bagay ki espirityèl, yon bagay ki materyèl, antre yon libète endividyèl e yon libète kolektiv. Epi finalman, m di tèt mwen, a, peyi sa nou anba pou kèk tan, paske moun nou pran kòm gwo moun yo, finalman yo potko menm nan plas timoun. Paske m ap gade rezònman lojik yon seri de timoun fè. Monchè, gen granmoun ki poko timoun, alewè pou yo ta granmoun. Yo poko menm fèt, alewè pou yo ta granmoun. Fòk nou souke kò nou ann Ayiti. M ap gade yo tout. Gen nan yo ki nan politik, gen nan yo ki ap reprezante vodou, gen nan yo k ap reprezante tou sektè m ladann nan, pwotestan. Men lè w ap tande yo finalman, sosyalman yo poko moun. Gen nan yo tou w ap gade espirityèlman yo poko fèt. Gen nan yo w ap gade imènman palan, yo poko pran nesans. Sa vle di gen jèn tou, mwen konnen, mwen fwote avèk yo, mwen tande yo. Gen jèn ki gen nan tèt, mesye leve non, leve non mesye. Leve fè yo tande nou ak ti telefòn nan. Ann pa swiv yo sèlman, ann kòmanse fè yo santi nou konprann. Jodi a ankò m tonbe sou yon pòs Franck Etienne te fè. Franck Etienne t ap di ke li te gen chans pou l te entèwoje prè de yon, plis de yon trantèn, mwen di plis de, mezanmi ekspresyon yo enpòtan, plis de yon trantèn de vodouyizan ki pami yo gen ougan, gen manbo, tout sa wi. Epi li te di yon bagay, li di finalman, aprè li te poze kesyon, Li te di moun yo, bon, poukisa yon moun vin lakay nou, nou tiye moun nan, nou fè tout bagay ansanm avèk li. E reprezantan vodou yo ta pral di l, yo pa tiye moun. Se moun nan ki vini an, ki li menm komèt ak la. Epi misye ta pral di finalman lè l tande bagay sa yo, li gen yon ideyoloji ki kristik. Moun ki t ap fè entèvansyon an mande l ki sa k kristik la. Misye di bon li pa kretyen men li kristik. La m di gen yon moun k ap reflechi. Gen yon moun ki te konn li. Gen yon moun ki te aprann lekòl. Men kontrèman a yon nèg k ap di ke Pa fout lonmen non Jezi, pa fout sesi, pa fout sela. Nèg sa m ap mande kote l te lekòl. Kisa l t aprann? E finalman mwen vin konprann ke espirityèlman se moun yo ki pi ba espirityèl la yo ki pi frekan, tankou sosyalman. Se moun yo pa ki pi pa sou anyen an. W ap wè nèg ki pi abiye fre nan lari an, li ki pi pòv. Paske se nan show off li panse l ap ka jwenn yon moun, poutan se prete l prete pou l vin genyen sa, prete l prete pou l vin pran lari an konsa. E sa antre nan espirityalite tou. Moun ou wè k pi fouge, ki prèt pou pale, pou di gwo koze, gwo koze a, li k pi pay, li pa peze nan balans lan. E sosyalman nou gen moun sa yo tou. Majorite nan yo se yo k ap dirije nou, majorite nan yo se yo ki te prezidan nou. E mwen konprann yon bagay ki fè mwen santi ke lè a li grav. Ou konn sa k fè m di lè a li grav? Se paske nou plis jwenn moun k ap fè pwomosyon pou mekreyan. Nou jwenn moun k ap fè pwomosyon pou tout, pou fyas. Nou jwenn moun k ap fè pwomosyon pou tout sa nou te kapab rele malpwòpwete. Nou jwenn adèp fasil, nou jwenn moun kò yo fasil. Men nou pa jwenn moun ki prèt pou sipòte moun k ap reflechi, moun ki ka konstwi yon ide, moun ki gen l'âme de la dialectique. Nou pa jwenn moun ki kore sa yo. Finalman, m santi m anvi al viv ann Afrik akote Ibrahim Traoré. Paske se la m wè gon grenn nwa k ap reflechi. M anvi kòmsi evade kote ki genyen de jèn k ap reflechi men ann Ayiti bagay la grav. Men gen ti fèb lerès. M ap voye mesaj sa na di yo sa pou mwen. Di yo gen moun k ap tande yo ki te lekòl tou. Gen moun ki te fè setan lise tou ki t ap tande yo. Di gen de moun ki te fè ti kou filozofi e gen moun ki li liv k ap tande yo. Di yo pou nou, lè y ap depoze sa y ap depoze devan mikwo a swa pou yo jwenn views, pou yo jwenn like yo, pa bliye li angaje yo. Gon otè ki te di, mwen te aprann sa nan kominikasyon sikososyal, Même dans le silence on communique. Men yonn nan benefis ou gen avèk silans, li pa ka montre tout inyorans ki lakay ou. Gon jan ou ouvri bouch ou, ou tou montre ou son inyoran, ou son analfabèt. Ou tou montre ke ou pa gen anyen nan sa. Nan jan ou ouvri bouch ou. Gon pawòl ou di, ou montre ou pa konn anyen. Di yo pridan. Nou son nasyon ki genyen sèvo. Men si nou gentan pran sèvo nou, nou vann li ak krak, nou detwi l avèk tout vye bagay. Atansyon, gen moun ki pa t dakò mete krak, mete yo kenbe sèvo w vyèj. Tout gwo moun sa yo frè m, gen nan yo ou pi ka reflechi pase yo, ou pi konprann pase yo. Yo mele espirityèl ak materyèl, yo mele sa ki rele enterè komen avèk enterè endividyèl, yo mele tout bagay yo fè yo fon sèl. Yo fè yo fon sèl. Finalman yo rele yo kòm gran jounalis, yo rele yo kòm gran animatè, yo rele yo kòm gran, kòman m te ka di sa, pitit fèy vodou. On lè m ap gen pou m fè yon ti pale de sa. Yo rele yo kòm gran, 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 gran nan ki lè w ap chèche gran ou pa wè li. M ap pran yon jèn tankou Ibrahim, m repete non sa, tankou Kemi Seba, Nathalie Yamb. M ap pran moun sa yo kòm gran. Men mesye nou poko gen gran tande. Ayiti nou poko gen gran. Sa yo m ap wè n ap pwodui la nou poko gran. Nou pa ka konstwi. Nou pa ka fè moun chita ansanm. Nou pa ka fè moun dakò sou sa yo te di yo p ap janm dakò. Nou pa ka ede yon moun konstwi sa l vle konstwi san l pa deranje yon lòt. Nou poko moun. Al fon ti reflechi, al pran ti tan pou n konprann lè moun ap viv kòman yon moun ye. Epi se yo dèyè dèyè w ap al tande k ap al vin senatè, k ap al depite. Monchè kote yo pa konnen bouki yo pran l pou wa. Men m gen yon otè ki te satisfè m avèk yon lèkti m t ap fè. Li di yonn nan bagay ki fè lemal ap triyonfe, m repete sa anpil, se linaksyon dè jan de byen. Gen de nèg ki parèt kòm gwo jounalis, gen de nèg ki parèt kòm gwo adèp, k ap feraye, k ap lage sou highway Facebook, highway Twitter, highway Instagram. Gade, se paske yo poko tande de jèn tankou w, tankou mwen, tankou lòt, k ap reflechi. Enben, an n soti dans le silence. Mesye, gen moun k ap tande nou. Se sa m te vle di nou. Gen jèn k ap tande nou. E pa tout ki kowonpi. E pa tout ki san sèvo. Bon, kòman yon nèg? Kòman yon nèg? Ou di w se yon moun kiltive. Ou kanpe pou w ap di depi yon moun se yon kretyen, se yon enbesil, se yon moun sòt. Mwen m pa ka di yon vodouyizan sa. M pa ka di sa. M pa ka di sa. Gen de bagay lè m ap tande yo m mande, èske sa se yon moun? Èske se yon moun ki reflechi? M pa ka di sa. Menm si moun nan ta yon sòsyè, m pa ka di sa. M pa ka di l, menm si yon moun nan ta yon masonlòj, m pa ka di l sa. Paske il y a la personne humaine. Kisa w fè avèk pèsonalite a? Kisa w fè avèk moun nan? Epi tou, on dirè ke moun sa yo yo pa fè nouvèl ke chita dèyè telefòn yo, swiv moun yo dwe swiv sou Facebook. Genlè yo pa janm li liv konsènan la relijyon, konsènan le christianisme, konsènan le vodou, oubyen bon, menm sa yo ladan an, yo pa byen konnen. Yo pa byen konnen. Menm adèp sa l kanpe l mande w si w janm wè Jezi Kris. Mwen m pap defann, m pa vin defann krisyanis la non, men se pou m montre nou gen de moun nou pran kòm gran yo pa anyen vre. E plis y ap pale, plis y ap montre nou yo pa anyen. Li di w si w konn wè Kris, si w touche Bondye, Jezi ap ba w la si w ka touche. Men mande l, èske l wè, li wè Èzili, li wè Ogou Feray? Li konn manyen yo. Ò, petèt li ka di m wi, l a pral di li vini sou yon fòm koulèv, li vini sou yon fòm tèl bagay. Kounye a ou ta mande l, kisa Èzili a ye? Kisa Ogou a ye? Kisa Danmbala a ye? Anvan nou pale, pran ti tan pou nou reflechi. Fè mesaj sa rive jwenn li pou mwen. Le Congo qui se prétend être très grand. Fè l rive jwenn li pou mwen. Di yo gen moun k ap tande yo lè y ap pale. Petèt m ap pran ti abitid sa pou mwen fè plis reyaksyon sou Facebook la. Pou mwen soutni moun ki ap reflechi. E mwen envite gwoup moun k ap reflechi yo fè wè gen moun k ap reflechi nan peyi a. Lè y ap lage jan yo vle, lè y ap di sa yo vle. Jodi a se fèt Okap. Mwen t ap gade sou Facebook la pou m wè si jan yo dakò pou y al danse ri 18. Pou yo danse sou boulva a. Men yo pa gen kote yo pa ka rive paske gen twòp fatra yo p ap filme yo. Gen kote la bò èpòt la yo p ap janm rive. Gen kote la nan Pon Nèf, bò mache a yo p ap janm rive. Paske gen fatra, gen twòp gagòt. Gen kote yo pa prale, tout zòn bò lòt bò baryè yo p ap filme l paske Okap la se ri 18 li ye. N ap sispann bay tèt nou manti. Okap Fashion nan se ri 18 li ye. Se devan katedral la, devan delegasyon an, devan mèri a. Apre sa, sou boulva a, men li pa nan ri 9. Li pa nan ri 3, li pa nan zòn Ti Ginen yo. Okap la pa nan zòn sa yo, mesye. Okap la pa rive nan Madlin. Okap la pa rive lòt bò baryè. Depi w fin kite, depi w fin kite santrevil la la, labou, dlo, nan tout lari an. Jis w ap pral kite, m pa konn, m pa fè lenbe kèk jou. E yo pa nan Okap la. Mesye ann reflechi, ann sispann bay tèt nou manti. Ibrahim Traoré gen yon bagay li sot di otrejou jou la. Mwen tande l. Ou ka rayi yon endividi, men pa bat pou rayi peyi w. W ap toujou mal alèz. Rayi sa m di yo, men renmen peyi w. Rayi sa m di yo, men renmen verite, renmen konesans, renmen lojik, renmen tolerans. Si w se moun, reflechi kòm moun. Menm bèt, li gon jan li aji ak bèt parèy, menm si yo pa de menm espès. Ale wè nou se moun, nou se Ayisyen. Mwen gen dwa pou m kretyen, ou gen dwa pou vodouyizan. An nou chita sou yon tab pou nou peze le pour et le contre, la réalité, les faits. Ann avanse des arguments. Wi, avèk des arguments. Nou yonn ka rive eseye konvenk lòt. Men tout moun gen dwa chwazi pou sa yo ye. E kite m ap di w sa klè, pou m fini avèk nou, paske m p ap ret anpil, m ap di w sa klè. Se moun ki nan fènwa a ki toujou pi awogan. Se moun ki pi pa konnen an, mwen di w sa deja, ki pi pa konprann an ki toujou pretann li ka avanse. Men ansanm nou ka pale, paske n se Ayisyen. Le bien commun, se Ayisyen. Ayiti. W ap toujou Ayisyen, m ap toujou Ayisyen. Etazini gen moun ki kretyen, men se Jezi y ap rele. Ann Ewop gen moun ki kretyen, se Jezi y ap rele. Ann Azi gen moun ki kretyen. Ann Afrik gen moun ki kretyen. Al di le grand Congo, di l sa pou mwen ankò. Di l al fon ti dokimante, padon. Di l fon ti dokimante anvan l ap lage sou highway medyokrite l la. Anvan l ap lage sou highway enkonpetans li a. Mwen di chè frè sa ki te bay mikwo a, m te fon pòs, m te di sa, kontinye bay mikwo pou mwen. Tandike, n a fè pòs sa pataje l pou mwen. M ap bat bravo pou yon jèn gason tankou Tar, ki swadizan nan vodou. Tar. Ou santi lè l ap pale, se yon moun k ap pale, se yon moun ki genyen, se yon moun ki konnen. E si w ap gade vodou Tar ladann nan, avèk vodou swadizan pap inyoran sa a, l ap lage a, w ap wè se de bagay y ap preche. Mwen, mwen pa vodouyizan, men mwen konn pran tan m pou m tande Tar. Paske la connaissance n'a pas de religion. La connaissance n'a pas de religion. On lòt bagay ki enpòtan ankò, se ke mwen konn aplodi Toya. Paske lòm saj, lòm kiltive, li gon jan li ye. Mwen p ap kole m ak Toya pou yon seri de bagay. Men si Toya envite m, m ka itil Toya pou l konstwi yon lekòl, yon inivèsite, pou l konstwi yon òfelina, m ap prezan. C'est la cause d'Haïti, se Ayiti. Men si l envite m nan vodou, asireman, si m prezan, m ap pral bay pwoblèm. Paske nou pa nan menm domèn espirityèl. Paske se sa, se sa lòm. Avèk rezon fòk ou reflechi. Lè w ap gade vodou ta ap temwanye de li an, vodou Dieu veut la, mwen konn swiv yo, mwen se yon kretyen, mwen p ap pè di w sa, m se yon kretyen. Vodou ke Toya ap pale de li a, li pa gen anyen pou wè avèk medyòk sa a k ap fè yon gè acharne contre les chrétiens. Non. Ayiti pa bezwen ni moun ki pran pòz twò kretyen e yo medyòk, li pa bezwen kenn vodouyizan medyòk tou ki ap mete yon flam pou vin fè yon gè sivil, yon gè nou kapab di relijyez nan peyi a. Nou pa bezwen sa. Ti tan k ap vini an, le mal jeneralman p ap janm, kòman m te ka di sa, p ap janm senkwonize avèk le byen. Non. Men dans le cas de peuple, dans le cas de société, gen bagay nou dwe konprann. Nou fèt pou nou viv ansanm e tèritwa a se pou nou li ye. Mwen vle di nou sispann lage zòrèy nou nan men yon seri de, konprann, yon seri de moun tèt jodi a jodi jedi, yon seri de moun tèt mardi. Ou konprann? Jodi jedi, yon seri de moun tèt mardi, pa lage, pa lage zòrèy nou nan men yo. Nou tande yo twòp. Lè n bezwen tande, chwazi triye, triye, triye. Konsa n ap jwenn yon bagay ki konstwi nou. Paske sa w ap tande a, li gen enpak sou sèvo w, li antre nan ou menm, e l ap pral fè yon efè. Mwen swete fòs, kouraj, enèji, pouvwa, disiplin, sajès nan lavi nou. Men, jan m te kòmanse a, m ap fini konsa. Mete tèt ou deyò, gen moun ki pran pòz gran, ou kapab pase yo, ou konnen pase yo, ou wè lwen pase yo. Fè pòs la mache, petèt la tande. Si l gon repons pou mwen tou, la ban mwen li. Men si l vle pran konsèy, la pran konsèy sa. Men si yo kontinye fè l pale, m ap renmen tande l. Li gon frè ki te di nan pale konsa, Veri pa souse zòrèy. M pa konn si w wè ki moun. Paske lè w ap pale konsa anverite ou ka souse zòrèy w. M al fouti repoze. Rete avèk pwoteksyon sa w kwè a. Men mwen, mwen kwè gen yon sèl ki ka pwoteje, se le Dieu puissant, créateur de toutes choses. Mèsi bby. Mwen renmen w. Malgre diferans ou, mwen renmen w. Menm si w se yon vodouyizan, mwen renmen w. Ou se yon kretyen, mwen renmen w. Ou se yon masonlòj, mwen renmen w. E kiyès ankò? Mwen renmen w. Mwen rayi sa w ap fè ki mal yo. Mwen rayi jan w ap viv ki mal yo. Men ou menm an swa, mwen renmen w. Dakò? Lanmou se sa k ap rete. An nou viv ansanm. Ann tolere yonn lòt avèk ide yo, na va pa jayi ide yo e ak efè ide yo ka fè limyè a va vini. Men ann fè sa ak respè. Ke Bondye beni nou. Mèsi.